Maïka, m te byen bezwen w cheri. Pou ki rezon se nan bouch moun m ap aprann kòmsi ou ansent? Ou pa t ka kòmsi rive sou mwen de fas pou n pale plis de sa? E sa te ka rive, se lè m wè yon timoun epi w ap pote l ban mwen pou w ap di m sa e te timoun mwen. Kòmsi. Ou wè jan w aji an bèl? Kòmsi pap, talè, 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 talè bibi. Ou pa t konnen lè w t al nan relasyon ansanm avè m nan? Kòmsi w pa t konn sa? Se mwen ki pou te vin di w ke m ansent, ou pa t konnen ke l te pete, ou pa t konn sa? Babe, al nan relasyon avèk yon moun pa vle di ou ansent pou sa non. E di m m antre nan relasyon avè w, fò w te tou ansent? Avan ke w t al nan relasyon ansanm avè m nan, menm si w te pwoteje, ou konnen lè l pa rete anndan l. Ou konn sa trè byen. Ok, m konprann tout sa w di m yo. Men ann eseye fè yon ti lojik. Ann met bagay la kote l ye. Èske w panse gen yon timoun kounye a ap bon pou mwen ni pou ou? Èske w panse timoun sa a ap jwenn le swen? Èske w panse timoun sa a n ap ka ede l jan pou n ta ede l la? Talè, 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 fon kanpe. Ou panse fè timoun nan kounye a la ap. Avan tou, w pa t panse avèk sa yo? M panse avèk tout. E sa k fè m pwoteje tèt mwen. Ou te pwoteje tèt ou. Antouka bibi, m sorry pou ou cherie. Ou wè pitit sa k anndan vant mwen an, m pap jete l. Nou konsa twòp. Dènye fwa w ap fè sa nan lavi w. Nou menm se konsa nou ye jèn gason. Depi nou fin kouche yon fi, nou pa bezwen l ankò. Anben cheri, I'm sorry. Sa k di m pa bezwen w? Sa se bagay ki konsène w. Bagay w ap vin di m ou poko prè pou pitit la. M pa nan bagay sa yo avè w. Wè pitit sa k anndan vant mwen an, li pap sòti. L ap rete la. E ou pap fon pa. Ou tou rete la cheri. Brèf, èske w sonje avan ou te toujou di m lè pou n gen yon timoun, pa egzanp, fò timoun sa, whatever sa l bezwen an nou menm nou ka ba li l. Si l mande sa, fò n ka ba l sa. Si l mande sa, fò n ka ba l sa. Ou panse si timoun nan fèt. Se te avan, bibi, men la, ka ki prezante a fòk ou ka kanpe avè m. Se swa w kanpe avè m oswa w pa kanpe avè m cheri. E ou pap ka ale. Donk, de tout fason, jodi m nan la, m sipoze kanpe avè w. Naturellement, c'est ton enfant. Se pa sèlman pitit mwen li ye. Lè n t ap fè l la e nou de an ki t ap fè l. Kounye a la, si ke l tonbe, nou de a n ap mete men nou ansanm pou n pran swen l. An, kòmsi. Ou panse ke. Pran swen kòman? Pandan m p ap fè anyen e li pou ou tou? Sa se bagay ki konsène w, bibi. Ou te gentan konnen ke w p ap fè anyen, ou pa t sipoze antre nan relasyon seksyèl ansanm avè m ditou. Ou konnen w pa t ap fè anyen, ou pa t konn sa? Ou pa t konn sa? Ou wè si m ta ka rete sanm pa rantre nan relasyon avè w? Bibi, m konnen mès nou se sa. Nou mèt pa bezwen pitit moun yo. Depi nou wè, oh chérie, tu es jolie, tu sais, pou nou ka kouche yo. Why? Depi nou fin kouche yo, depi pitit la tonbe, n ap bay pawòl. Ou panse w ka jwe nan may mwen? Sorry. Pitit sa, li p ap soti. L ap rete la, e ou menm tou, w ap rete la. Anplis, ou konn kiyès ki fanmi m byen. M pa t ko janm pale w de fanmi m? Enben fanmi m cheri, sa k antre pa soti. Si w panse w gen entansyon fè m mal, m sorry pou ou bebe. W ap ret la. La w ap rete. Ok. Ou gon dènye bagay w ap di? Fò w kòmanse prepare kòb ou wi, paske m ap bezwen li. E non sèlman sa, m ap bezwen kòb lopital. Waw. Antouka Jerry, panse sou sa m di w la tande. Paske m p ap tounen sou dosye sa ankò. Anplis tou, telefòn sa m kòmanse kenbe l paske m pral gen bezwen lajan. Panse wi. C'est quoi ça? Une lettre de la part de... Sa se te lajan wi mwen menm. Jan m bezwen kòb. Ah bon? Bonswa Manou, se Mickey. Mwen toujou renmen w e w ap toujou rete nan vi m. Je t'aime. Ah bon? Manou, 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 Manou. Kèt. Non sa vle di m quelque chose wi. Manou. Ah, ok, je vois. Manou, m sonje m fè menm fakilte ansanm avè l. Ah! Li te toujou konn ap pale m de w Mickey. Ey, ta sanble relasyon sa kraze. Fò m jwenn Manou wi. Fò m jwenn Manou paske fòk m konnen sa k pase relasyon sa. Bon, Anika. La tou, mwen m kòmanse rayi l wi. M tou pa t menm gen bèl lè avè l menm. Se pa menm yon moun mwen renmen menm. Kòm li jwenn mwen, m epi tou m aksepte m nan kay la avè l. Men m pa renmen l vre. Li kòmanse fè bagay pou m plis pa renmen l. Ey! Fi, kijan w fè lwen konsa? A, ou konnen pitit, pwoblèm. Defwa ou tèlman gen pwoblèm, ou oblije lwen. Men sa fè lontan wi m pa wè w. Wi, sa fè lontan vre. Kòman ou fè vin bèl konsa? E ou menm madanm, gade gwosè w. Ey! Franchman m etone wè w wi. Wi pitit, ou pandan se tan w ap di ou etone wè m nan. M tèlman strese, genlè sa k fè m gwo, m pa konnen. Epi m pa wè w sanble avèk yon moun ki strese non. Pandan w ap pale de sa pitit, kòman medam yo, yo pa janm tande yo, Fafa, nou yo. Depi lè nou fin kite lekòl la, m pa janm tande yo. M pa pran nouvèl yo. Sa w di m la, m toujou tande Wodou, men Fafa nan li, m pa janm tande l. Depi lontan, tèlman l te ipokrit tifi sa. Ha, pa di sa, li ka gen kèk pwoblèm. Kèk pwoblèm? Ah, limena sa, m pa kwè l. An pasan pitit, m tèlman te bezwen w, sa fè kèlke jou. Men ou konnen, sa fè lontan m pa tande w, m pa konnen si w te gen pwoblèm telefòn. M ap chèche w patou pitit, m pa janm ka jwenn ou. M ale kote w te rete premye fwa a, lè m rive ou di m ou pa ret la ankò. Men m tcheke w lakay Black G. Serye, m tcheke lakay Black G yo di m ou pa jwenn. Se yon demwazèl m jwenn epi m ap pale l de Manou, Manou epi l ap di m konsa, vrèman vre ou pa rete lòt bò a, se la w rete epi nan chèche, nan chèche m twouve w la pitit. Mezanmi, humm, ou fè m pa menm ofri w chèz menm non. Ah pitit, m tèlman prese, ou konnen. Anfèt madanm, m tèlman kontan wè w. Mwen menm tou cheri, m kontan wè w. Bon, sè m avan yè pandan m nan wout dèyè an, m t ap pale ansanm avèk mennaj mwen an, m tonbe sou yon bagay. Imajine w. Black G? Ki Black G sa? Anfèt, m te wè, m jwenn yon lèt. Sa ki enpòtan ladan l, m jwenn non w mansyone ladan l. Epi lè sa m etone, m di, kounye a la m wè non w mansyone nan lèt la, kounye a m di konsa, ah, fòk m chèche jwenn Manou pou m pote lèt la. Sa ka rive ke sa vrèman enpòtan. Ebyen pitit, m pap tèlman rete non, m ap jis chèche kote m wè lèt la pou m ba ou l. Sa lèt sa di la menm? Monchè, m pa vrèman konnen sa l di. M ap ba ou li, w a gade kisa k ladan l. Petèt sa ka enpòtan. 33 91 13. Antouka mèsi madanm, m kontan gen nimewo w ankò wi. Mwen menm tou wi cheri, m kontan wè w wi. Mwen menm tou, m panse n ap repale ankò. Dakò cheri. Ebyen m ale wi cheri. Ebyen ok, pòte w byen. Dakò, mèsi. Bon, sa k di w nan lèt sa la? Ka se Mike ki voye oubyen Black G? M tèlman gen pwoblèm, m pa konnen kiyès ki voye l nan jodi a. E m pè li lèt la. M gen l ap gade sa k anndan l. Bonswa Manou.